Oh, w ap mal pale la, wi, jèn. Yo, se pa lapli k voye, solèy wi bay. E de chantè pale. Ap manje mò nan baz, sa k pase menm? M pa janm wè m. Ou wè kounya frè, m alèz. Kouman alèz sa? Gen pou jwe? A Bondye fè m jwenn yon grenn fanm la baz. A vouzan monchè, m poko lòt bagay w ap di m menn. Pwoblèm yo miltip. Fanm sa pa, fanm sa pa gen kòman nou ye la, kòman nou ye la mesye? Ah, men sa vle flannè nou ye men, m pa menm bezwen kòmsi fè gran pale avè nou. Monchè, èske w konnen yon sèten Stéphanie menn? M di, eh! Nan blòk la la. Stéphanie, Stéphanie. Bèl, bèl ti bagay. M konnen Stéphanie. Manzè gen yon tatou la, epi manzè anfòm. Ah, ok gason m, ok. Èske w tande koze? Ok gason m. Monchè, Stéphanie sa w ap gade a la papa, se yon fanm m tèlman damou, m tèlman renmen fanm nan menm. Men fanm nan gen yon ti mawozo nan men l, ki met ti chapo, ki mete ti valiz kwaze konsa baz. Ke m de nèg la. Lè l pale m de nèg la menm kounye a m di ah monchè fò m vin nan zòn nan m chache kote l ye. Epi l toujou ap pale m de nèg la, li toujou ap di ah misye pa konn. Oh, w ap mal pale la wi jèn.